Toi, l'Éternel. Di béni soit l'Éternel. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel. Arrêtez. Arrêtez. M te ka adore w, si m te ka louwe w, si m te gen de zèl. Mwen santi m fò, ka repouse, Seyè m te pase ki two ta. Pa di m li two ta, pa di m an reta, konnen wout la fè nwa, genyen espwa. Konnen li two ta, pa di m an reta, pa resi frè, pa fè resi. Konnen wout genyen espwa. Pa di m li two ta, pa di m an reta, konnen wout la fè nwa, genyen espwa. Pa di m li two ta, ou pa. Louez l'Éternel car il est bon. Frè m avèk sè m yo, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Amen. Mwen kontan pou m salye lanj ministè sa a. Mwen salye pastè ki te fè priyè midi pou nou. Mwen salye pastè Gelin, se yon bon zanmi a mwen menm tou ki nan ansent lan. E m salye tout frè e sè, zanmi n yo ki vini lapriyè, vin mande Bondye sekou. E chak fwa n antre nan tanp lan, c'est sûr et certain n p ap sòti konsa. Èske w dakò sa, en? An nou di amèn. Mwen pote salitasyon fanmi mwen a tout legliz. Donk nou nan sejou pa bò isi. Donk ou konnen depi nou nan zòn nan fò nou pase vin beni. Donk mwen menm mwen renmen tranpe nanm mwen e m apresye ministè sè Michelle. Se pa ministè ki gen demonstrasyon ladan l. Lè w antre ou wè se la parole de Dieu k ap travay. E m apresye prezans pastè Gelin nan ansent lan tou. Li difisil pou wè 2 pastè antann yo. Depi pastè a gen ministè pa l, li pa pral nan lòt ministè. Sa vle di tou konnen. Se nan mesay ou a m ap jwenn li. Gen dwa gon bagay se nan mesay pa w la m ap jwenn li. Nou dwe tande moun. Se nan tande w ap konn kòman Bondye gen kichòy pou ou menm. Bondye beni nou frè m avèk sè m yo. An nou fè levanjil. An nou rete nan levanjil. An nou pa ipokrit youn anvè lòt. An nou antann nou pou nou ale nan syèl ansanm. Èske w kwè sa, hein? Maten an nou pa pral pran anpil tan, paske jan Bondye dirije jèn nan e kòmsi predikasyon an te tou pase. Bondye deja pale avèk kè w, sansiblize kè w deja, sèlman n ap fè yon kout lekti pou ou nan 2 Wa chapitre 4, nan 2 Wa chapitre 4, vèsè premye jisko setyèm vèsè, e nou va li osi Pwovèb chapitre 14 vèsè 26. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée en disant, Ton serviteur, mon mari, est mort, et tu sais que mon serviteur craignait l'Éternel. Or, le créancier est venu pour prendre mes deux enfants et en faire esclaves. Élisée lui dit, Que puis-je faire pour toi? Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Elle répondit, Ta servante n'a rien du tout à la maison qu'un vase d'huile. Et il lui dit, Va demander au dehors des vases chez tous tes voisins, des vases vides, et en demandant pas un petit nombre. Quand tu seras rentrée, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants. Tu verseras dans tous ces vases et tu mettras de côté ceux qui seront pleins. Alors elle le quitta. Elle ferma la porte sur elle et sur ses enfants. Et il se présentait les vases et elle versait. Lorsque les vases furent pleins, elle dit à son fils, Présente-moi encore un vase. Mais il répondit, Il n'y a plus de vase. Et l'huile s'arrêta. Elle alla, le rapporta à l'homme de Dieu, et il dit, Va vendre l'huile et paiera ta dette, et tu vivras toi, tes fils et ce que tu resteras. Parole du Seigneur. Proverbes chapitre 14, verset 26. Celui qui craint l'Éternel possède un ferme appui, et ses enfants ont un refuge auprès de lui. Celui qui craint l'Éternel possède un appui ferme, et ses enfants ont un refuge auprès de lui. Parole de Dieu. La crainte de Dieu, une vertu à cultiver. La crainte de Dieu, une vertu à cultiver. Nou fè konsta nan paran nou yo, lè mason l bay yon manm fanmi an oubyen yon pitit li kòm eritaj. Men maten an lapawòl de Dye ap ansenye nou, an depi de tout sa yo, sa n bezwen kite pou pitit nou, pou mari nou, pou madanm nou, se lakrent. Ansenye yo lakrent de Dye. Lè w gen krent pou Bondye, gen bagay ou pa ka fè. Se legliz la la, hein? Krent pou Bondye, sa sa vle di? Mwen gen respè pou Bondye. Ah, ban m pran nan koutim nou. Lontan, timoun ap mache, wè yon granmoun ap vini, si w t ap sifle, se kanpe. Ah, se yon krent li gen pou granmoun nan. Ou ta ap batay ou yon granmoun ap vini ou oblije kouri kanpe paske li pral bat ou e lap mennen w lakay ou pou l fè bat ou ankò. Men sa yo li pèdi vèti sa yo. Li pèdi yo. Ki ta dwa yon timoun pou l pase sou yon granmoun pou l pa di l bonjou? Non sèlman li gen dwa pou l kale w e lap mennen w lakay ou fè kale w ankò. Men vèti sa yo li pèdi yo. Donk sivilizasyon ke n ye jodi a. Fè nou gon bann bagay nou neglije yo, piske nou nan gran peyi, donk tout moun granmoun lakay yo, tout pòt fèmen, gon bann bagay nap pèdi yo. Men valè sa yo ede nou a konprann Bondye, yo ede nou a sèvi Bondye. Donk, liv Pwovèb la, li ansenye lakrent menm. Li ansenye le respect, la révérence pou Bondye. Anpil fwa, nou mennen timoun yo legliz, nou prezante yo o tanp. Nou kòmanse ansenye yo la crainte de Dieu men n kite sa. Se pou fè swivi krent Bondye kay timoun nan pou l konnen kòman l dwe sèvi Bondye, kòman l dwe mennen vi l kay Bondye, kòman l dwe mache avèk Bondye lè l gran pou l pa detounen tankou evanjelis la di. Se sa fè la parole de Dieu dit dans Proverbe, ansenye timoun yo vwa ke yo dwe swiv, ki est la crainte de Dieu. E lè yo gran pou yo pa detounen de krent sa a ke w te ansenye yo a. E lè w kite sa kòm eritaj pou timoun nan, se yon benediksyon w kite pou li. Lè w kite sa pou yon manm fanmi an, menm lè w pa t kite byen, men avèk la crainte de Dieu, l ap chèche la face de Dieu. E Bondye pa ka lage l, paske l gen krent pou li menm. Jodi a nou gen yon sosyete ki ap deprave nan men nou, e n pa fè swivi yo selon les normes de Dieu. Gen de jan ou wè timoun nan deraye l ale, ou pa bezwen nan goumen avè l non. Ou retounen nan konsekrasyon ki te fèt sou tèt li a. Paske lè l piti a ou te mennen l legliz li gon konsekrasyon pastè a te fè sou tèt li. Li te konsakre l o Senyè. Enben lè w wè l prale ou pa bezwen pral nan goumen avèk li, al sou jenou di Senyè, Samyèl gon konsekrasyon ki te fèt sou tèt li, li pa ka peri. M mande pou w renouvle konsekrasyon sa nan lavi l. Amen. Lè timoun yo ap dòmi oubyen kèlkeswa kot pitit ou ye, mari w, madanm ou, lonje men sou li. Lonje men sou li. Pandan l ap dòmi an menm gon priyè de konsekrasyon w ap fè sou li. Gon priyè de konsekrasyon pou ramne l. Gon priyè de konsekrasyon pou fè l vini. Gon priyè de konsekrasyon pou fè l sonje Bondye. Gon priyè de konsekrasyon pou fè l sonje kote l sòti. La crainte de Dieu c'est le fondement de la connaissance de toute sagesse. Kèlkeswa moun ki pa gen krent Bondye, li ka rive men l pap rive byen. Li pap rive byen. Se sèlman lè w gen la crainte de Dieu ou ka rive byen. La crainte de Dieu, li fè apèl a la a respect, à la. soumission vis-à-vis à Dieu. La crainte de Dieu pèmèt mwen soumèt mwen a Bondye. Li pèmèt mwen soumèt mwen à les ordonnances de Dieu. Li pèmèt mwen soumèt mwen à sa la parole de Dieu dit. Pou Bondye. E gen bagay ou wè moun nan fè, se paske l poko gen krent pou Bondye. Pou l gen krent pou Bondye, ou pa bezwen batay avè l. L ap konnen li menm pèsonèlman l pa ka fè sa. Amen. Preach it. Pa ka fè. Se moun ki gen krent pou Bondye a, le Saint-Esprit de Dieu vivan nan lavi l. Alelouya. Yes. Gen bagay kou l pral fè, li santi gon epeng ti tèt k ap pike l, k ap di l non. Amen, amen. Menm lè l rive devan peche a. Wi, li gen yon frè k ap kale l. Li pa konsome l. La crainte de Dieu. La crainte de Dieu, premyèman, pèmèt nou resevwa yon ansèyman de Bondye. Lè w gen krent pou Bondye, li pèmèt ou resevwa yon ansèyman de Bondye, ki siyès ki Bondye a. Amen. E lè w konnen Bondye, gen bagay ou pap ka fè. Se ansèyman menm. E se ansèyman pou fè w fè. Alelouya, glwa a Dye. E sa fè tout moun wè k pa vle chita dans l'enseignement de la parole de Dieu, li pap ka rive lwen. Paske se ansèyman la parole de Dieu pou kenbe w. Se ansèyman de la parole de Dieu ki pou kenbe w. E sa fè Josué t ap di ke le livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement. Ou pa ka elwanye w de la parole de Dieu. Ou pa ka abandone la parole de Dieu. Ou pa ka abandone l'enseignement de la parole de Dieu. Se li k pou ansenye w kòman pou gen krent pou Bondye. Resevwa yon ansèyman sou Bondye. Dezyèmman, la crainte de Dieu, li pèmèt nou aprann les leçons reçues de Dieu. Lè w gen krent pou Bondye, ou ka tande lè Bondye pale. E Bondye zanmi moun ki gen krent pou li. Sòm 25. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent. Alléluia. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent. Si ou pa gen krent pou Bondye, Bondye pa ka zanmi w. Non. E gen bagay Bondye p ap janm di w li paske ou pa zanmi l. Alelouya. Wi. Bondye prezante Abraram kòm moun ki te gen krent pou li. E lè l pral detwi lavil Sodòm e Gomò, di l pa ka pa di zanmi l nan sa. Lè w gen krent pou Bondye, li ansenye w sa w dwe konnen. Resevwa un enseignement de Dieu. Dezyèmman, aprann les leçons reçues. Pou m resevwa lansèyman Bondye, fò m konnen kiyès ki Bondye a. Twazyèmman, la crainte de Dieu pèmèt mwen konnen Bondye. La crainte de Dieu pèmèt mwen konnen Bondye. E lè m konnen Bondye, se lè mwen rete nan ansèyman Bondye. Ou pa ka konn Bondye andeyò lansèyman. Wè moun ki fè yon legliz doktrin li, menm nan machin nan l ap woule chaplè a wi. Li konnen l, li kwè l, li konfese l. Ou wè l ap woule dizèn chaplè l nan lari. Enben, ansèyman pawòl Bondye a tou pa ka elwanye l. Fò w demere ladan l. Bondye pou konnen Bondye. Fò m demere nan lansèyman de Dye pou m konnen Bondye. E katriyèmman, la crainte de Dieu, li pèmèt mwen imite la sagesse divine de Dieu. Lè m gen krent pou Bondye, mwen imite la sagesse divine de Dieu. Pwovèb di nou, la sagesse pa ka vini san lakrent. Le commencement de la sagesse, se kisa l ye? Se lakrent. Ebyen, m pa ka antre nan lavi san la crainte de Dieu. M pa ka antre nan l'enseignement san la crainte de Dieu. Ou ka li liv, men si w pa gen la crainte de Dieu, ansèyman p ap ka travèse. Ansèyman p ap ka travèse. E lè w gen la crainte de Dieu, li pèmèt ou chanje davi. Li pèmèt ou chanje de konpòtman. Li pèmèt ou chanje de santiman. Li pèmèt ou chanje de zak. Li pèmèt ou chanje de objektif. Lè w gen la crainte de Dieu. Ou pa menm moun ankò. E nan mwen gade Sòm 112 avè m. Sòm 112. Nou wè kisa k genyen nan la crainte de Dieu. Avan n ale nan grenn mo krèk nou bezwen an. Nan Sòm 112. Pou nou wè ki benediksyon k gen lè yon moun krent Bondye. Ki pwofi fanmi w tire? Ki pwofi ou menm ou tire? Li di, Heureux l'homme qui craint l'Éternel, il trouve un grand plaisir à ses commandements. Lè w gen krent pou Bondye, ou pran plezi nan pawòl Bondye. Èske legliz la la, hein? Lè w gen krent pou Bondye, ou pran plezi nan la parole de Dieu. Li di, sa postérité sera puissante sur la terre. La génération des hommes droits sera bénie. Pitit ou ap gran sou latè. Postérité pitit ou pral lwen. E li w ap des hommes bénis. Lè w gen la crainte de Dieu. Se sa fè bezwen ansenye nan fanmi la crainte de Dieu. Ansenye timoun yo la crainte. Ansenye mari w la crainte nan kil yo. Se vre m konnen n pa gen menm orè, men toujou kreye yon orè. Chache yon jounen nan yon jou, chache yon oubyen nan yon semèn, chache yon tan chita an fanmi pou n tande la parole de Dieu ansanm, pou n medite la parole de Dieu ansanm. Fò n fè sa. Se pa kouri bay blan anlè, bay blan anlè. Men nan ou menm, ou pa kite l ap peri tou non. Tout sa w ap kouri fè, w ap kite tout wi. Ah, w ap kite tout. Men la parole de Dieu di, syèl la ap pase, tè a ap pase, men pawòl mwen ap rete demere etènèlman. Fò w kite yon ti tan pou la parole de Dieu travay nan ou. Tande sa l di wi, lè w gen krent Bondye. Il y a dans sa maison bien-être et richesse, et sa justice subsiste à jamais. Mwen renmen kote mwen renmen vèsè 4 la nèt. Lè w gen krent pou Bondye, li la lumière s'élève pour les hommes droits dans les ténèbres. La lumière s'élève pour les hommes droits. A di zòm ki gen krent pou Bondye. Bèl bagay. Donk di nou sa, mwen menm a matant m leve, m pa leve a manman m a papa m. A matant, ou konn lè w sot andeyò, tout bagay sanble w. Wi, depi w sot andeyò, tout bagay sanble w. Kote m te ye kay matant mwen an, li t ap vann tèt bèf, t ap vann soulye. Li gen yon pitit gason ki nan aza, chak li fin vann, k al nan bous li k vòlè lajan yo. L al nan aza. Men se mwen, paske se mwen ki sot andeyò, se mwen lajan an manman. Se mwen ki te konn klin chanm ni. La, pa gen lòt moun lajan sanble k pran, se mwen. La lumière s'élève pour les hommes droits. Bagay sa tèlman fè m pa ka manje, m vin tounen yon egwi. Genlè bagay sa fè m bon m ka gra jiskaprezan. Ou konn lè w onèt, anben bon bagay ap domine w. Amen, amen. Jésus. La lumière s'élève pour les hommes droits dans les ténèbres. Misye pran kòb, li pran kòb, li pran kòb, li pran kòb, li pran kòb sou do m. Bon, dènye lè m fin pwòpte anndan, l pran kòb, li pran kòb, l al voye l anba bous kote m fin pase twal mouye a. Li voye l anba kabann nan kote m sot pase twal mouye a. Sa vle di pou wè se mwen k sot pase twal mouye a, mwen k pran kòb la vre. Madanm nan voye pwent. Madanm nan ap joure. L ap voye pwent. Li di vòlè a pa la, vòlè a nan kay la li ye. Vòlè a e la li ye. Se pou machin kraze vòlè a. M met jenou atè, m di Seyè, fè l di m pa fè travay nan kay la ankò. Nan demen maten, rele m di ou pa bezwen fè pwòpte nan kay mwen ankò non, paske m bezwen kenbe vòlè a, paske vòlè a e la li ye. M di men oke, mèsi matant. Ebyen vòlè k ap vòlè kòb la. M te di sa isi a, m ap redi l ankò, li fou. Li fou. Li fou. Se mwen ki te konn ap pran kòb la. Li fè anpil manèv ap liv Sòm 91 tèt anba dèyè vòlè a. Li di se pou vòlè sa a fini nan kay la, se pou l fou nan kay la. Ebyen mwen, mwen vivan, vòlè a fou kounye a. La lumière s'élève pour les hommes droits dans les ténèbres. Lè w gen krent pou Bondye, fèt pa nòmal, pa bezwen pè. Lè w gen krent pou Bondye, kèlkeswa sa yo di a, ou bezwen rete fèm. Yo akize Jozèf. Alelouya! Yo akize Jozèf, men Jozèf gen krent pou Bondye. La lumière s'élève dans la lumière s'élève dans les ténèbres pour les hommes droits. Moun ki krent Bondye. Yo akize Jozèf. Yo gen prèv, yo di men rad li. Men gen yon limyè ki gen pou l klere. La lumière de la justice. Qui rend ses actions d'après la justice, car il ne chancelle jamais. Ansenye timoun yo lakrent maten. Ansenye mari w lakrent. Ansenye madanm ou lakrent. Kite sa pou li kòm eritaj. M pral fè w wè sa m vle di a wi. M ap avanse. Kite l pou li kòm yon eritaj. Menm lè w pa kite byen, men kite lakrent de Dye pou li kòm eritaj. Ou ka pa kite bèl kay, men kite lakrent de Dye pou li kòm eritaj. Kite chemen kay Bondye pou li. Kite wout kay Bondye pou li kòm eritaj. Nan vye jou l yo, lakrent de Dye va sove nou. Gade ankò Sòm 128 avèk mwen. Sòm 128 toujou. Avan m pou rive kote m vle rive avèk ou a. Li di, Heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui marche dans ses voies, ki bò? Nan vwa lakrent lan. Li di, tu jouiras alors du travail de tes mains, tu es heureux, tu prospères. Menm madanm ou ap benefisye li. Ta femme est comme une vigne féconde dans l'intérieur de ta maison. Tes fils sont comme des plants d'olivier autour de ta table. C'est ainsi qu'est béni l'homme qui craint l'Éternel. Oh, alléluia. L'Éternel te bénira de Sion. Tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie. Tu verras le fils de tes fils, que la paix soit sur Israël. Men benediksyon gen lè w gen krent pou Bondye. Anpil nan nou, si n te met lakrent de Dye an valè, nou t ap lwen. Gen bagay lè w ta va fè l, ou wè l parèt devan w, w t ap sonje ou dwe gen krent pou Bondye, ou t ap lwen. Kisa m vle ansenye w maten an? Nan 2 Wa chapitre 4, nou li yon istwa ki enteresan. Yon fanm nan les filles des prophètes, la Bible dit, qui criait à Élisée la situation de sa femme. Li di, Elize, mari m mouri. Li kite yon dèt. Li gen de timoun li kite. Y ap vin pran. Labib pa di ki kalite dèt li ye, men li di li kite yon dèt. Men lè w ap li kontèks la, ou wè se yon moun ki gen volonte pou l te peye dèt la. Sitiyasyon fè l poko ka peye l. Jodi a, w konn yon bann moun legliz depi yo mande w premye pa ba w ankò. Apa nou pè di amèn. Se verite m di la wi. Non. Prete se prete. Depi w prete, konnen w dwe remèt. Gen moun depi l dwe w, li bliye w, li bliye w li pran lakay ou. Li bliye telefòn ou. Non, depi w prete se remèt. Ou dwe degaje w pou w peye. Ou ka poko ka peye men w konnen w dwe. La parole de Dieu dit que y ap vin pran timoun yo pou fè yo fè esklav. Men sa m vle fè w souliye nan tèks la. Tande sa fanm nan di Elize. Li di, Ton serviteur, mon mari est mort, et tu sais que ton mari, oubyen, tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Èske tande sa m di a la, hein? Li di Elize, sonje mari m te gen krent pou Bondye. Oh, padon wi, pa yon moun ki li pa kite yon vye etikèt. Li pa kite etikèt mètdam, li pa kite etikèt koken, men kite yon etikèt ki klè. Li sonje mari m te gen krent pou Letènèl. E kòmsi l brase tout bi Elize wi. Paske gen de priyè w ap fè, gen mo w rale devan Bondye, l pa ka chita non, tranble. Rale. L al nan jeneral Bondye, l al nan desandan Bondye. Li di, pitit David la. Sa vle di Jezi di moun sa se yon moun ki konnen m. Ou pa konn wè gen ti non gen lè w te Ayiti? Ou yon moun rele w isi la, yon moun ki konnen w, pa moun ki konnen w, se pou ou ye. Ou pa ka kanpe non. Ti non sa a li rale a, pitit David la, gen pitye pou mwen, Bondye pa ka pa kanpe, paske l antre nan venn sansib Bondye. Se kòmsi fanm nan, li touche sansiblite Elize. Elize di, Kisa pou m fè pou ou? Li di, Kisa w gen la? Fanm nan di, Pa gen anyen. Yon ti po lwil mwen gen. Non, li pa nan ka farin non, sa e po lwil. Li di, Ale nan vwazinaj la. Prete dlo. M di, se mwen mesye, m t ap mache kote mwen. Alò byen. M t ap prete mwen mesye. M t ap prete pòmdetè, m t ap prete sesi, m t ap prete batiman, m t ap prete, m t ap prete. Sou do Letènèl. Dam nan prete kèk ti doum. Prete kèk ti doum. Nenpòt Bondye voye w se respekte sa tande. Amen. Gon fanmi ki leve pa gen anyen pou l manje menm. Li pa gen anyen pou l manje. Epi Bondye di l al nan tèl makèt, al fè makèt sou non m. Sa nan leve l ale men ou konnen. Imènman pa nan pè. Li rive nan makèt la, l tcheke kèk ti bagay, li pa gon goud nan men l. Li tcheke, li tcheke. Epi moun ap avanse nan liy nan, li menm l avanse pou l al pase devan, e fò pase devan. Ki nan liy nan? Li t ap di, Seyè, sa se sou kont ou, si yo mare, se ou y ap mare, mwen menm yo pa mwen. A, se si y ap mare, se ou, yo pa mwen non. Epi pandan l pral fè senkyèm moun ki rive devan kesye a, epi telefòn kesye a sone. Teng! Mèt makèt la di, jodi a se anivèsè makèt la, sa fè 5 an, senkyèm moun nan p ap peye. Madanm mwen te fè Bondye plis konfyans, li ale tout makèt la nèt. Men kote imen an toujou lakay nou. Ki kote nou wi? Kote nou tou? Ki kote nou tou? Kote imen an toujou bò kote nou tou konn plas pè Bondye. Nou di, èske se Bondye wi? An nou ave yon bout. Dam nan al prete tout kay vwazinay. Epi Elize di, men sa w ap fè. Kwè vàn nan fin plen, rete yon bokit pase lòt la. Rete yon bokit pase lòt la. La bénédiction de Dieu. Epi sa Elize di l fè a, Elize di, antre fèmen pòt la sou timoun yo. Antre. Epi mete doum yo. Epi doum kòmanse plen. Avèk ti bokal lwil la, Bondye ogmante doum lwil la. Alelouya. Sonje ke mari m te gen krent pou Bondye. Bondye tande sa a. E lòt doum pase, doum pase, yo mande kot lòt doum pou yo mete, li pa gen doum ankò. Epi lwil la kanpe. Li te gen lwil pou dèyè doum. M pako ka fin konprann Bondye a. Men, toutotan w ap fè eksperyans ak Bondye, w ap konprann Bondye a. Fanm nan tounen kote Elize. Se sa m toujou di sa, pa janm bliye kote k beni w. Pa janm bliye kote w delivre. Al sonje kote w delivre, tounen nan tanp lan, ofri Samuel. Pa janm sonje jèn de la fwa. Pa janm bliye, excusez-moi, jèn de la fwa. Gen priyè ki te fèt pou la, se lè w delivre ou pa ka lage la. Yon lè tout moun lage men ou pa ka lage. Yon lè tout moun pa vle kontribye men ou pa ka pa kontribye. La se yon siy de benediksyon ke li ye pou ou. Ou pa jwenn li deyò. Gen kote se peye y ap fè w peye, gen kote se yon bann tenten y ap ba w bwè, ou radòt pou granmesi. Men la se la gras de Dieu ki travay. Se la men de Dieu ki travay, se la men pwisant. E mwen renmen sa nan sajès Sè Michel. Li di se pa mwen ki fè men se Bondye. E se pa li ki fè men se Bondye. Si se nou ki t ap fè, se pa konsa nou t ap fè. Men Bondye fè pa la diferan. Ann nan tounen kot Elize. Elize di l, pran lwil, vann al peye dèt ou. Epi rès lwil ki rete a pran swen tèt ou ak timoun yo. M pa konnen kisa ou genyen maten an devan w kòm pwoblèm. Men Bondye gen pwovizyon pou l sipase sa k devan w lan. Il est le Dieu de provision. Nan Ephésiens chapitre 3 verset 20, li di, à celui qui peut faire tout par la puissance qui agit en nous. Bondye ka fè plis ke sa. Li ale odela de panse nou. Oh, alelouya. Wi, nan Detewonòm, li di, pran swen nou depi kòmansman ane a jiska lafen. Bondye kapab maten an. Men w bezwen gen lakrent pou li. Ou bezwen kiltive lakrent e kite l kòm yon eritaj. Se sa n sot li wi nan Pwovèb 14, 26. Li di, moun ki gen krent pou Bondye, li gen yon fèm asirans e pitit li yo jwi de sa tou. Pitit li yo jwi de sa tou. Maten an, kite la crainte de Dieu kòm eritaj pou pitit ou. Kite l pou madanm ou. Kite l pou mari w, kite l pou fanmi w. Lè w mouri, yo goumen pou byen. Enben, kite krent pou yo, pou yo sèvi Bondye. Wi, lè vle touye lòt pou sa w kite. Kite la crainte de Dieu pou yo sèvi Bondye. Pou chak bon Bondye avèk yon ardè, pou chak bon Bondye avèk yon dimansyon depase. Pou yo ka rete nan la prezans de Dieu. Donk, frè m avèk sè m yo, maten an, Bondye te ansenye nou kòman pou n dwe gen krent pou Letènèl. Kòman pou n sèvi Bondye avèk krent. E lè nou sèvi avèk Bondye avèk krent, l ap kanpe nan fènwa pou nou di, La lumière s'élève pour les hommes droits dans les ténèbres. Que le Seigneur vous bénisse.